Bonjou, bonswa chak Ayisyen. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa. M te fè yon ti poze, ebyen m tounen. W a eskize m si w wè m konsa, paske batay la anpil. M dakò konsa pou m batay pou Ayisyen. Èske w konprann? E nan nivo n rive la, se yon kesyon de libète ou lamò. Paske nou pran nan yon gwo konplo, yon konplo nèg a vès, yon konplo nèg entènasyonal, e yon konplo viktim pye atè. Ati nan nivo peyi an rive la, nou nan yon kriz ki trè egzajere. Moun pa ka manje, moun pa ka bwè, timoun pa ka al lekòl. Sèl sa n gen plis, se pran kout bal, se san k ap koule. E sèl sa n gen plis nan peyi an. Plis kanibal, nèg k ap tiye moun, rache moun, manje moun. Plis sa n gen nan peyi an, politisyen raketè, politisyen kowonpi. Plis sa n genyen, imajine w, egliskopal ta dwe yon referans, men kounye a l nan bay zam. A di nou antrave, nou mele pèp ayisyen an. Men w konnen nan peyi sa e pa tout ayisyen ki se move moun, gen moun ki ka batay. Donk mwen m met sa, e pa paske m pè nèg, dayè mwen m pa enpòte m de lanmò, kòman m ap mouri, sa pa regade m. Men, pa mwayen de pridans, m ret konsa, kisa w panse? Batay la ap kontinye mezanmi, m te fè yon ti poze anbyen di nèg yo m tounen. E ameriken, Lafrans, Kanada, yo ouvè kò yo di, nan sa Ayiti tonbe an la, yo bay vag. Bon mesye, ameriken, fransè, kanadyen, yo pa t janm kòmanse. Pou yo di yo bay vag, se si yo te kòmanse. Le 28 juillet 1929 à 1934, c'est l'occupation américaine. E lokipasyon amerikèn, ki bi l te genyen? Bi okipasyon amerikèn sou tèritwa ayisyen an, se pou te vin pwoteje lèzenterè finans lèzameriken. Yon prezidan ki se Madrow Wilson, ansyen prezidan ameriken, il a envoyé 330 marin sou sòl Ayiti an. Yon fason pou nèg sa yo te vin kontwole sistèm peyi an e pou pwoteje ekonomi amerikèn nan. Ameriken, Lafrans p ap janm fè anyen pou nou. Men Lafrans di w l ouvè yon pwogram, Etazini ouvè yon pwogram de 30 mil moun. Pou kisa? Pou vin travay. An benefis de kiyès? Benefis de peyi yo. Men pou kisa lèzameriken pa di yo pral bay 30 mil moun pase pou yo vin etidye Ozetazini? Men pou kisa se travay? Valè ti jèn ayisyen, eskize nou, valè ti jèn ayisyen ki entèlijan, men pou kisa lèzameriken pa di, a m pral bay yon afè de 30 mil bous detid? Men l di se travay. Kounye a oblije, tèlman yo mete Ayiti nan yon peyi, nan yon difikilte ekstrèm. Si w ta wè jan moun yo ye nan imigrasyon, y ap vole, prèske touye tèt yo, pou kisa pou yon vi Etazini? Etazini pa gen yon pi bon vi ke Ayiti. Paske se yon peyi frizè, yon peyi glas. Men nou nan yon peyi Ayiti, tanperati nòmal. Men kounye a yo anvayi n a bandi. Ban m kontinye. Gen yon bagay an 1929 je crois, ki se l'affaire de Machaten. Ki sa k l'affaire de Machaten, medam e mesye? L'affaire de Machaten, se yon masak. Masak sa te gen non masak Machaten, ki te fèt nan yon vil ki se vil Kayès. Kote marin ameriken yo te antre, ki sa yo te vin fè? Pou yo detwi vi tout Ayisyen k ap pwoteste kontre lokipasyon amerikèn. Anben, nèg sa yo te pran desizyon yo, marin sa yo te lage gason atè, vide gason atè, gaspiye jèn gason. Èske w konprann? Sa vle di depi lontan ameriken pa t janm vle la dévolution des Haïtiens. Je crois que il y a un président ki se Rosal, m kwè Roosevelt, Delano Roosevelt oubyen Franklin Delano Roosevelt, wi. Misye fè yon deklarasyon, li di, Il faut soulever les va-nu-pieds contre les gens à chaussures et mettre les gens à chaussures dans les souliers. Sa w konprann sa ye? Sètadi, lè pye w nan yon soulye, gon ti pikan k ap pike w oubyen yon mouch, w ap wè la difikilte pou grate l. Men kounye a, pou w grate l, fò w retire soulye a nan pye w. W ap wè lè w retire soulye a nan pye w, ou alèz pou grate pye a. Men kan pye a nan soulye a, ti bèt la ap mèt do nan soulye a, ou p ap kab. A di e sa, a di pou yo goumen antre yo. E sa misye te di. Èske w konprann? Pou yo goumen antre yo. Pou yo goumen antre yo. A di pou Ayisyen ap touye Ayisyen, Ayisyen ap kraze Ayisyen, Ayisyen ap pile Ayisyen. Donk, mwen m ap di sou, pèp ayisyen gon mantalite pou nou chanje. Ki mantalite li ye? Le premye viktim de lokipasyon amerikèn, misye se Chalmay Peral. Li trayi pa yon Ayisyen ki se Jan Batis, ki arive trayi l. E akoz trayizon sa, l arive pran 2 bal nan do pa yon nèg ki rele Amnekeng. Man Mang Anekeng konsa. Misye pran 2 bal nan do. Nou menm pèp ayisyen, rive nan yon tan la, nan nivo konplo nou pran, yon konplo entènasyonal, yon konplo bandi a vès, yon konplo viktim pye atè sal, ki gen gwo bout zam 3000 dola nan men yo. Nou dwe met tèt nou ansanm pou n kanpe, pou n fini avèk sistèm sa. Èske w konprann? Paske nou mele, peyi an kraze nan men nou. Hein? Yo fin avè nou, yo elimine nou. E kòmsi depi w se Ayisyen, nenpòt kote w pase ou pa gen valè. Kisa k yon Ameriken? Kisa k yon Kanadyen? Kounye a nou vin nan yon sitiyasyon tèlman bagay la rèd pou nou. Menm manje pèp la pa ka manje. Hein? Mwen m ap mande Izo, Ti Makak, e Babekyou, èske n se moun? An mesye si n se moun, nou di e viktim nou ye m dakò. Mwen menm tou m pa nan peyi m, m se yon viktim. Men mesye si n viktim gon jan pou n ye. Nou pa ka viktim n ap touye pwòp viktim parèy nou. Hein? Paske viktim ta dwe ankadre viktim parèy yo. Ta dwe an favè viktim parèy yo. Men kòman mesye nou se viktim, n ap tiye ti malerèz la, n ap tiye ti malere an. Mesye pou konprann, gen yon gè ki eklate, moun yo oblije ap dòmi nan yon sitiyasyon nan lari avèk de dra. Si gen lapli, moun yo ap mouye. Men mesye fò n kanpe ak sa. Peyi an nan nivo l rive la, li pa ka ret konsa. Mwen m ap di, Lafrans li menm p ap ede nou. Kanada p ap ede nou. Etazini p ap ede nou. Lafrans arive asepte notre indépendance aprè 21 an. Paske Ayiti fi endepandan an 1804 e Lafrans asepte lendepandans Dayiti an 1825, 21 an aprè. Èske ou panse peyi sa pral ede nou? Non. Kanada chak jou l ap fawouche nou a de vye blende. De blende ki pa menm ka kenbe yon kout wòch ti bebe dizan. Peyi sa yo, yo p ap ede nou. Depi lontan Ameriken ap fawouche nou. M kwè an 1945, Joe Biden fè yon deklarasyon, li di, si Ayiti te ka efondre nan Karayib lan, tikal tikal pou yo pa jwenn li, li pa t ap gen pwoblèm. Poukisa? Paske se nou ak Ayiti. Men, onk lè sa yo te poze l yon kesyon, paske l t ap bay yon lòt peyi èd, e Ayiti t ap plonje. Li te di li menm, si Ayiti te ka plonje tikal tikal nan Karayib lan, a plizyè mèt, sa pa t ap fè l anyen. Paske e nwa, men lòt peyi an se blan k ap viv ladan. Si te gen yon èd serye Ameriken t ap ban nou, e pa nou li t ap bay li. Li t ap bay Ikrèn li, paske Ikrèn se blan k la. Èske w konprann? Ameriken pa bezwen nou. Kounye a nou menm Ayisyen chanje mantalite nou, pran desten an men. Viktim pye atè yo. Babekyou gen gwo zam nan men yo. Izo gen gwo zam nan men yo. Kote yo soti? Ozetazini. Lafrans, Kanada, Ayiti pa fabrike zam. Ayiti se yon lè li tan pou n veye, nèg dwàn yo veye, bann koriptè. Li lè pou peyi an rale yon souf, Ayisyen soufri twòp. Mwen menm, mwen nan batay m ye an, m pa pè moun. E m pa pè mouri. Èske w konprann? Se yon kesyon de batay li ye, libète ou lanmò. Fò Ayiti sot nan sa l ye an. Epi n ap pran yon lòt videyo. Pataje videyo sa pou plis moun te ka wè l. Epi tou n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw.